Bendji, sa w konnen k pase? Pèp ayisyen nou pral kriye. Pandan m ap vin la, lè m gade m woude yon machin. Pandan m rive devan, volan machin nan rache, men pyès moun pa mouri nan machin nan non. E sèl mwen k rete, m sove. Pandan w ap di sa menn, sa w konnen k rive m tou? Ey, m pral nan bouk, m moute yon bikàn, bagay sa yo, granm maten. E kwè mwen e mezi pa ti kò m ki sou bikàn nan, tout tèt mwen ret lakay mwen. E tounen m tounen vin dèyè l. Oh! Pandan m ap jwe ravin bal nan Trejou, 6 janvye bagay sa yo nan pwogram jèn kou jèn nan. Epi pandan m ap anime, lè m gade m wè yon fanm k ap pandye devan m. Lè m panse se yon fanm, m pran nan bout tonton. Bout tonton? Wi. Sa poko anyen. Pandan m kanpe. Kounya, m fin kanpe, epi m ap dòmi tou kanpe. Pèp ayisyen nou pral kriye. Epi, pandan m ap dòmi tou kanpe, m fè yon rèv. Poukisa w pa rakonte rèv sa nan twalèt la? M wè Jezi parèt sou mwen. Gade, m pa nan. Jezi di konsa, Ale nou prale, m pral moutre w kote m rete a. M kwè Jezi poulòp nan syèl la avè m, li moutre m tout kote l rete. Li moutre m premye kay, dezyèm kay, twazyèm kay. Monchè, m sezi, m fè yon 3 jou anlè avan m vini. Kèt! Gadon pawòl mesye. Jou a la, pandan se tan ke ou di Jezi te vin dèyè w la, m dòmi, m gade m wè se Jezi ki vin pran m. Pandan Jezi vini, epi Jezi di konsa, Kisa n ap fè sou latè? Nou di a, se yon DJ, yon animatè k ap fè efò pou nou paske Ayiti a pa ofri nou anyen menm. Lè li di, ou konn sa k pase? M ap fè nou kado tout bagay, nou mèt moute nan syèl la, m ap moute nan syèl la avè nou tou vivan. M pa pran sa. Jezi pa renmen DJ.